sa? Kèt, èske ou ka ban mwen telefòn ou an? Tout sa ladann tou? Bon, jis m bezwen jistifye yon bagay. Ok, kòm se frè m ou ye, m pa gen pwoblèm. Sa w fè lakay sa? Ou frè? Freo! Sa w fè konsa freo menn? Yo, freo, sorry man. Sa k pase konsa menn? Yo, freo men, ou konnen. Ak zanmi m yo m sot ye deyò a la menn, nèg yo ban m yon vye bagay la menn. Genlè w sot fimen menn. Genlè fò m bay bagay sa vag paske m pa ka konprann mwen menn. Yo, freo sorry man, sorry. E kouto sa menn? Yo bon, e nan men nèg yo m pran l deyò a menn. Nan men nèg yo m pran l deyò a menn. Sorry freo, n ap gentan pale. Ya kolòn. Sa k pase misye la? Li sot fimen kèk bagay? Cheri tande, m pral pale ak misye. Dezole. M pral pale ak misye tande. M te di w non. M pral pale ak misye. M pa konn sa k rive la non. M pral pale ak misye tande. Kèèt man! Kijan m pral santi m la menm? Fin ba fanm sa manti sa anvi pou danse madanm frè m man. Kèèt man! Ayy! Kisa m pral fè la menm? Pandan se tan m fin bay tout bagay sa yo la menm. Fanm panse m ap viv lòt bò menn, ke m ap pral antre lòt semèn menn. Yo frè menn, sa k pase konsa menn? Yo, sa k ap pase konsa menn? Ye menn, ou sot fimen bagay menn, kòm ou toujou ap fimen menn. Ou wè madanm mwen menn, ou nèk antre la, ou kouto granmoun. Yo, pou ki rezon w fè sa menn? Yo, eskize menn, paske pou byen di w menn, kouto sa menn, se konnen zanmi m yo menn, zanmi m yo tout tan menn, y ap fòse m menn. E nan men youn nan yo m sot pran kouto a menn. Yo, sorry menn, sorry menn. Yo menn, kòm si m tande w repete non m, ou rekonèt madanm mwen menn? Non menn, jis m genlè twonpe de vizaj menn. Twonpe de vizaj menn. Sorry menn, sorry. Yo, tèt chaje, enben antre menn nan fè w fè konesans granmoun. Ah, pa fatige w non menn, pa fatige w freo, pa fatige w menn. Fè w fè konesans a madanm mwen monchè. Bon nou la menn, nou la menn, pa gen danje menn, pa fè w soti menn. Paske m pa ka konprann sa k ap pase m konsa menn. M pa ka konprann sa k ap pase m konsa menn. Oh men, yo, touve sa biza menn. Genlè, fò m bay zanmi sa yo vag wi paske m p ap. Yo, ann antre menn, ann fè konesans lan menn. Non, pa fatige w, demen si Dye vle menn, demen si Dye vle freo, pa gen danje menn, demen si Dye vle menn. Ann antre monchè, ann antre. Vini menn, madanm mwen, vini. Oh mon Dieu. Jan ke m te di w la, se frè m, ok? Se frè m. Frè m, se Djilay. Fè prezantasyon. Ba l non w. Ok. M kontan rekonèt ou. Ok, se t yon plezi pou m te rankontre w jodi a. Ben ok freo. Tout bagay ok man. Yo, e ti chanm an, ti chanm nan m pran an. Paske ou konnen gwo chanm nan ou menm, se pou ou apa, degaje w a gwo chanm nan. M jis pran ti chanm nan madanm nan, ou konprann? Ah, kòm madanm mwen avè w menm, m pa pou m ta pran ti chanm nan menm. Ah monchè, pa gen pwoblèm. Nou de a. Nou konfòtab la menm. Ou konprann? Konfòtab. Ou alèz? Wi, m alèz wi, freo. Ah, ok men. But, ou mèt alèz la avèk sè w, chita, chita avèk li, chita, ou mèt chita. Non monchè, ou ka chita men, fè ti pale avèk sè w monchè, ou konprann? Fè ti, ban m kouto a baba. Ou pa ka mache ak kouto non kolòn. Yo, ou konnen depi lontan ou sovaj papa, ou pa ka mache ak kouto men. Men tout dan l kraze. Gen lè w pike kou lakay ou. Pa konn sa nèg yo fè avèl non frè, paske nan men nèg yo m pranl men. Ah nan men nèg ou pranl? Wi. On nèg ki atake w avèl? Wi men. Jan m wè l la, gen lè koupe tèt moun deja apa. Se pa ti epe non, mwen epe sa la, sou moun ta pral, sou moun ale anndan w de. Si w te nan menm la, si yo kwaze avèm la, paske jan bagay sa tchake la. Gen lè w te gen yon fanm tankou madanm mwen apa, jan m wè w sezi a, ou site non moun sa la, tankou w konnen madanm mwen. Kolòn, men, monchè sa m pral fè la, m pral fè yon ti bagay la pou madanm mwen epi, ou mèt konvèse avè l la epi mwen menm m ap bay, ok? Dakò granmoun. Cheri m ale nou la. Sa k ap pase w konsa freo? Non, men m jalou anpil cheri e m pa ta vle pou yon lòt nèg wè w nan lari men. M jalou anpil men. Bebe, bebe, ban m di w, ban m di w, tande m tou, tande m tou. Se pa tout gason non ki poko rekonèt yon fi pou l voye 4000 dola ameriken ba li, en, pou m pa ba w valè. A bebe. Cheri, senpleman ou konnen m depanse anpil pou ou cheri, m pa ta swete yon bagay rive w men pou lòt moun al wè sou ou men senpleman ou konnen. Tout sa w di m se wi, m ap mache sou lòd ou bebe, men senpleman ou konnen, enhen, ou konnen ou manke m, fò w vin jwenn mwen cheri, m pa ka viv san ou. M pa konprann non sista, m pa ka konprann sa k ap pase la. Ki vrè manman w? Djelay. Ou kwè sa? Mwen pa gen de non non. Jan kwè w sot di a, jan m sot di w lan tou, se Djelay. Kèt. Paske m fenk sot Etazini la, sanble yon moun m rankontre. Ou serye? Kèt, èske w ka ban mwen telefòn ou an? Tout sa ladan l tou? Bon, jis m bezwen jistifye yon bagay. Ok, kòm se frè m ou ye, m pa gen pwoblèm. Se pa nimewo a non. Sè m eskize mwen. Paske m panse moun m te panse a e pa li menm paske nou vrèman sanble. Ou panse m te ka ba w manti? Bon, kòm se madan frè m, m pa panse yon bagay konsa non. Ok, se pa yon pwoblèm. Kèt! Ou wè jan m pa fè m ri? An, m ap fè yon ti benyen. Ou t ap vin benyen avè m? M konnen sa, m konnen sa. Wi, mwen menm tou. Mwen menm tou ou manke m. Poukisa, poukisa w pale fò konsa cheri? Yon pakèt ayisyen kap travay avèm wi, e pa blan yo ye non, yon pakèt ayisyen wi. Jiska mentnan m an dout wi, paske ou konnen m fenk sot Etazini, m poko konn moun yo byen, men jiska mentnan m toujou an dout. E antouka, m vin isit la m gen 2 jou, ti dam m gen isit la baz, m poko janm ka fè l konnen si m isit. Antouka sista, m pral rilaks mwen deyò a wi. Ebyen ok freo, pa gen pwoblèm. Lè m antre, fò nou wè pou nou fè ti pale ankò wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M kontan wè w anpil. Mwen menm tou. Dakò sista. Ok freo. Kisa l dwe panse? Gad on kaka mesye! Epa nèg la se chili li t ap viv? Li banm kalte manti sa. Se mwen se li tou. M pa mal pran 4000 dola ameriken sa nan menl. Ok, a nou de. M pap janm demoutre l mwen kiyès. Gason bay manti. Menm si mwen menm m bal manti tou. Chérie! Bebe! Vini m jwenn mwen silvouplè, vin jwenn mwen. Ok, mami m ap vini. Ouff. Mesye, yon jou menn m pa ka antre nan kay la la menn. Non, jodi an swa m tiye moun wi, oubyen swa yo tiye m. Paske dam nan pa fouti, sa pa fouti pa dam nan menn. Sa, swa frè m tiye m menn oubyen m tiye frè m menn. Paske dam sa pa fouti pa dam nan menn. Paske m fin ba dam nan manti menn. Kèt menn. Kijan m pral fè antre nan kay sa la menn? E m ap bat pou m antre nou lè frè m p ap la menn. Paske kòb sa menn. Haa! Yon moun pa ka sanble konsa menn. Paske kòb sa m p ap pèdi l menn. Nenpòt fason l ye la, fò m tire kòb mwen. E pa sèl awonn m ap pran menn. Fò m pran plizyè awonn menn. E sa p ap rele kadejak non paske kòb mwen deyò menn. Kòb mwen deyò.